kwè se ladestine ki kreye yon klas moun defavorize, ki la sèlman pou bourike. Oh, man, m te gentan di w m p ap fè anpil tan non. Talè, eh, m pa konprann ou Idema. Eh, poukisa? Oh, depi yon di w Lè fini fò n fè vit pou n soti devan pòt la la. Si Leïsa ap antre la, eh, eh, pa fè m sa Idema, pa fè m sa. Leïsa k ap okipe w oubyen mwen menm? Leïsa ka ba w kòb, Leïsa e pa yon mouda chire l ye? Oh non, non, non. M pa nan lojik sa ankò menm. E nou menm sa k bay fanm dwa sou nou an? Kote w rive a la, pa rive menm. Kòman sa? Dayè m te di w kòb ou a men m pa t twò bay. Oh, bon m gentan nan men w. Bon, si w nan kòb sa gentan depanse. E m te di w tou mwen menm, si w konnen se yon bagay w ap bezwen an retou, men m pa nan bagay sa. Non, m pa t bezwen anyen de retou. E ou menm ou la depi m ap pale avè w, ou Leïsa, ou Leïsa, ou Leïsa. Oh oh! Men fò m di w sa, fò m di w sa. Mezanmi, rele sou kò, e jèn gason ye monchè, w pa ka bay fanm tout tan w konsa. Mwen avè w, pale avè m. Idemal, ou cho twòp tande Idemal, pa fè m sa, ou cho twòp. Oh oh. Alon koze, w ap gate san m wi. Mèsi tou wi. Vwala. Men fanm ou fè konfyans. E demwazèl desann men w sou mwen. Ou wè majistra? Ou wè majistra? M poko fin avèk majistra non. Ou wè l depeyize m depeyize l. M fè l antre Otazini, li pa janm retounen. Erezman se Otazini m fè l antre. Li pa janm retounen. Ou wè jan m te fini avèk Joseph la, se konsa pou m te fini avèk majistra nan zòn nan, pou l pa t janm kite tras li isi. Se li k mete m nan tout bagay sa. Avèk manman Jana. Pa se li k mete m nan bagay sa. M avè w byen pwòp n ap pase mizè. Ou twouve sa pa bon, w al kouche avèk majistra. W al derespekte tèt ou avèk majistra. Vin mete m nan difikilte la. Vin mete m nan chwa pou Jana vin mande m esplikasyon. Yo kòmanse vire nan vè la, m ap vire nan vè avè yo tou. Kounye a ki bò m pral jwenn esplikasyon la? M oblije ap kache yon verite ki pa twò lwen devwale. Men ti magrit la al peste la, m pa konn sa l al regle. Bagay yo kòmanse anpire nan men m la. M poko konn sa m ap fè, si m ap moute anwo, si m ap desann anba. Men manman sa pèmèt kite lakay la la pou l kite m poukont mwen. Kounye a la kisa m pral fè la? E konplo sou konplo y ap fè. Y ap fè konplo sou konplo. Bon mwen menm m p ap leve yon ti dwèt. M p ap leve yon ti dwèt. Menm lakay mwen m pa prale. Menm nan nou yo m pa prale. Menm nan bitasyon m pa prale pou ti bagay sa. Mwen m twouve sa se ti bagay yo e ti souf sa yo. Menm bouch mwen m ouvè m ka eklate yo nan zòn nan. Ke yo pa, ke wè, ke yo pa pran nan bò pa m nan silvouplè. Ou konnen m? Non, m pa rekonèt ou non. Eskize m. E sa w vin fè nan zòn nan menm? Oh. Idema rantre. Lè m te soti la a. An plis, m pa gen eksplikasyon pou m ba ou. Sa vle di w ap nan kay Mirèy la, m vin mande ladesant non mennen moun ou la. Pa vre, Idema? Kounye a w ap mande m eksplikasyon? Nan kay, madam, m pa nan lakou non. Demwazèl deplase devan pòt la pou mwen pou m ka rantre. Demwazèl soti la pou m ka rantre mwen menm. Gade yon koze. Demwazèl soti la pou m ka rantre mwen menm. Madam, m kanpe sou tè leta m pa kanpe. Ban m di w, Idemal. Sa vle di, m annik soti la, ou gentan pran moun ou vin nan kay Mirèy la. Kòman w fè sanwont konsa, Idemal? Sa fè w pa mande m eksplikasyon? Ki eksplikasyon m pral mande w la? Kote w konn demwazèl la? Kote w konnen l? Pou gentan vin nan. Bon, sa ki sa gen la pou l di kò l konsa? Demwazèl, kite m jere afè relasyon m. Kite m jere relasyon m, E moto sa, sa w t ap fè dèyè l? Sa taksi l fè? Jere zo ansanm avèk mari w, rete lwen m, rete lwen m. Deplase demwazèl, deplase devan pòt la. Dènyèman m tande yo t ap mande w. Nan lari an m ye a. Dènyèman m tande yo t ap mande w apwobasyon pou afè pwovwa. Atis ou ye kounya? Se kounya w ap vin poze m kesyon sa? Ou pa t konn kisa m t ap regle oparavan? Bon, ou menm Idemal, ou pa nan je w. Demwazèl kite m pale avèk mesye a. Ann antre. Non madanm, pa avanse, pa avanse. Mache antre. Ou poko ban m eksplikasyon de moto sa w te dèyè. N ap pale anndan. N ap pale anndan. Bon, ou t ap fè eskandal sa yo deyò a? Fanm ki pa bon, gade l dèyè moto yon gason kounya l ap pran pòz fè jalouzi l, men nèg sa yo di. Men sa wi. Pa pale avè m non menm. Pa pale avè m, ki bò m ta prale? Ki bò m ta. Chaje, Jezi wa. Chaje. E pran m pran. Ki bò m ta prale? Ki bò m ta prale? Fè figi w byen di w pran pòz ou pa konnen. Sa vle di jèn nonm sa e mari l wi, mari l li. Ou mèt kontinye wout ou. Ou gen de nèg. Hey, wele, wele, wele. Oh! M pa t ap janm rann ou sèvis sa. Ti kote m mande ladesant la, m pa t ap janm rann ou sèvis ou gen de gason fò chanje. Kite m fèmen kay ou, kite m pale. Wè se mwen menm misye pou son sèl kalòt. Bon, pou rizyèz. Bon. Ki bò? Pou rizyèz. Ou gen de gason fò chanje rad sa yo sou ou. Demwazèl pa manyen m. Wè ti magrit, wè ti magrit. Jan w wè l kout la la m ka pran nan yon sèl ti men la m pran voye l lòt bò. Ti magrit. M ap bay ti magrit yon chay pote nan men l, jiskaske pou l vin lou, pou l pa ka pote l, pou l mete l atè. M ap flanke pè Kiki yon bagay nan bouch li, pou m fè l kite tripotay. M ap fout palatou yon, m ap bay palatou yon dyare. M ap bay palatou yon dyare pou l pa janm gen chita pale. Se palatou! Wè si e pa t palatou la ki ta prale, ki ta pral nan Biden. Si li pa ta pral nan Biden, m pa t ap janm nan sitiyasyon sa la kounya. Pa manyen m! Pase anndan, pase. Pa Pa manyen m! Kontwòl ou, kontwòl ou. Ou konnen? Antre tifi. Ou gen ray. Yo bare w. Yo bare m. Ban m di w mwen menm. Ban m di w mwen menm. Lè m te bezwen mari mwen menm, m te chache mari pa m. M te kreye mari pa m mwen menm. Malerèz pa pran mari moun. M ti magrit m ap pot plent pou w apre sa. Ki mele m a ti magrit? W ap fè m di ti magrit. Ki mele m lwa. Pa manyen m. Kou menm. Malerèz pa pran mari moun dayè m gen lajan. Yo, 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 yo. Avanse. Ey, vini pale. Oh! Oh! Leïsa. Touye li demen. Bon bagay. Ou menm, ou wè, ou wè, ou wè, ou menm. Ou menm. Kite l fini demen. Kite madanm vin, kite l fini. Sa gen la menm, tèlman dwèt konsa fò sou goumen konsa. Tèlman dwèt la, m pa di chanje vi. Lage m. Kite l fini nou. W ap bat mwen devan pòt la. W ap bat mwen. Lage m. E pou l te rache djòl ou. Tèlman ou fè. Rache djòl mwen. Moun ki pa dwat pa konn frekan anlè konsa non. Ou pa dwat, pwopoze w. Lage m. Lage m. E ou menm tande. Vini, vini, vini cheri. Ok cheri. Lè sa ou pa di nou. Ey, ey. Wa cheri. Ey, ou menm tande, ey, fanm ou. Lage m ou menm non. Fò m reflechi byen. M ap pran yo grenn pa grenn. M ap fè yo depanse jiskaske pou yo vin fèb. Jiskaske pou yo pa kapab ankò. M nan ba yo. Ke y al chache ekip yo te vle a. Ou wè nan ki pwoblèm ou mete m pase di. Ou wè nan ki pwoblèm ou mete m la? Si w pa t al foure kò w anba majistra la pou majistra la, pou te renmen avèk majistra la, pou w t al pran pitit ban m kenbe ki pa pou mwen. Samson te pale m, Samson di Masèl remèt pitit moun yo. M pa t koute Samson, si m te koute Samson m te remèt pitit, e paske m pa t vle yo pale m mal, yo pa t vle yo te fawouche m nan zòn nan ki fè m te kenbe Jana, mwen te grandi Jana la avè mwen la. Samson te pale m, Samson vire tounen, Samson pale m, Samson di Masèl, sa ap vire kont ou pi devan, sa ap vire kont ou pi devan, kite bagay la, kite bagay la. M pa koute Samson, fout lanboulin al ateri Otazini, erezman se Otazini m fè l ale Otazini. Joseph la menm li te manke, li te, li te, li te merite lanmò a. Li te merite lanmò a. Joseph pa ka konprann pou tout byen sa yo nan menm. Pou tout byen sa yo nan menm pou l leve la pou l di konsa, oh, l ap vann yo, l ap vann yo pou l bay ti magrit, pou l bay lòt fanm li yo. Pou ki bò Joseph, hein? Papa w e pa t nan mòn li te ye, hein? Manman m lè l t ap fè nou e pa t la l te avè nou? Papa w pa t fè anyen pou manman m. Tout bagay yo se papa m ki te fè yo. E mwen k pi gran, mwen k pou eritye. Oltrama Pòtoprens la l pa janm vini. Ou menm pou konprann, pou pral eritye byen sa yo konsa? Ki bò, hein? Ki bò, hein? An menm pa grandon vre. Bon kounya sa w fè a sa? Sa w fè a sa kounya? Kilè Leïsa te nan eta sa? Ey ey! Sonje w pran kòb mwen pou n al yon kote m pa wè w ou rive w jwenn mari w a fanm ni. Valpa! Valpa, lè nou pa dwèt konsa, fò nou met relasyon nou an règ wi. Ey! Ou menm. Ou menm. Gade, gade kouzi, gade kouzi k ap goumen pou gason. Kounya ou sot Pòtoprens ou vin goumen pou gason. Oh, ou chwa li ye wi, e pa fanm mwen. Ban m di w yon bagay, sa k pase, sa k regle. Eh? Ou gentan pran nèg la? M ap pran. Mwen misye ap fè fòkè, m ap pale avè l de fanm nan. W ap pran. Ti randevou m gen, ti randevou m gen a manzè la, m ap sove avè l. Yo ba ou? Yo ba ou. Mwen ou vin kanpe nan wout la, ou vin fè tèn. Mwen m p ap depanse pou granmesi mwen. Depi Leïsa bezwen zen, m ap fè zen avè l, kouzen. Antouka, plan an byen fèt wi. Ou kwè nou pa ta sove sa la? Oh, n ap kraze relasyon an plat. Pou si chak aprè midi ou ba l randevou. Mwen, m te gentan byen alèz avè m. E ou nan ni kwè al debòde la. Ou te gentan byen alèz avè m wi. Gad yon je fanm chèch. Je w chèch tou wi. N ale kouzen. E menm je chèch yo nou ye. Kounye a gade mòd ti kouzin mwen mesye. Gade. Pou m gen sa kòm kouzin pou l nan nivo sa. Gade kouzin. Kouzin e kouzin w vole kouzin. Kouzin w vole. Gade m. Baton sa e dèyè l m fè wi. Fon baton dèyè manzè. Ap kache dèyè m. M ap bon. Mwen menm wè relasyon sa, toutotan m la, m ap kraze l pou lòd. Ann ale, ann ale, mwen m lage w deyò pou yo pa vin manyen w la. E kounya m rekonèt ou paske zen an fini. Mwen pete kou ou rive jis anwo. An men m pa lach tou mwen menm. M gentan wè sa. Ou wè dam sa mechan la. Pa pale avè m. Si m ta ap aji avèk kòlè, ou te ka pale avè m la? M wè w dèyè moto yon jèn gason e kòmsi e taksi w te pran. Kote w t ap soti la ou pa ka rive la? Foli moto w genyen? Esplike m. Pa pale avè m non, Idemal! Esplike m. Idemal, pa pale avè m non! Pa pale, fè kòmsi w pa wè m nan kay la, silvouplè. Sa vle di Kathalia ban m yon kout bwa. Oh cheri, Kathalia ap pase move moman. Mwen menm wi, m janm konn pèdi batay. Fò m kòmanse pase a laksyon wi. M twouve zòn nan kòman, zòn nan twò fèb. M ap tann yo fin reyini. Kou yo reyini, m pete yon kabal nan mitan yo, m mete yo nan difikilte. Pou m fè tèt yo cho, pou m fè nanm yo vole. Premye moun m ap pase pran. M ta pase pran tonton anba latwa wi. M fout yon kou pwazon anba. M mete yo nan pwoblèm wi, m fè yo depanse wi. Kòm tonton an pa foure bouch li nan anyen, m p ap fè l anyen. Men palatou a, palatou m nan bouda w. Nan dèyè w palatou. Palatou m ap pase pran avan. Fò m pase pran palatou anvan, paske se li menm ki bay pè kiki kote pou l rete anba a, pou yo reyini, pou yo fè ekip. Idemal, m ap dejwe w. Leyisa, m ap fè w pa, m ap fè w leve, leve nèg jou pa jou. Bagay yo anpire nan men m. M pale twòp, m pale twòp, m pale twòp, fò m fout yon fason kanmenm pou m fout pala, pou m bay palatou pwason sa. Ala ge kou, ala ge ki ou manyen mwen, m ap manyen tou, m ap manyen jous nan zo. E pitit manman mari m ye wi. Leyisa ok, sa w t ap fè dèyè moto jèn gason? Di m byen. Idemal pa manyen m. M bezwen pale avè w. Idemal silvouplè pa manyen m. Idemal silvouplè pa manyen m. Ou vle m ba w eksplikasyon? M pa bezwen eksplikasyon nan men w. Paske ou te gentan pèdi dò depi lè w te vin avè l la. E m twouve w ase sanwont. Ou vin la avèk yon moun ou konnen. Ki bò w te wè l antre la, Leyisa? Oh, nan lakou an wi. Nan lakou an mwen l ap soti wi. Ki bò? E pa devan m wè tifi a? Pandansetan ke m sot dèyè bagay pou n ta degaje nou nan vant. Pou m touye vè nan vant nou depi maten n pa manje a. Pou se sa w fè m. Ki jan de gason w ye? Ah bon? Dènyèman ki te vin pale w de yon bagay m pa t menm kontan de sa menm. Ok cheri. Wè imedyatman ou nan yon relasyon ou pa ka bay se bouche non bwè dlo santi an. Sinon li pa bon pou ou. Ah e sa w ap fè, tout sa w ap fè ou dakò? Ki tout sa m fè? Lè m te konn ap fè w te konnen? Lè m te konn ap fè w. M pa t toujou la? Ou te toujou la men kanmenm m te ba w enpòtans wi. Gen de jan m te rabese l devan w la non. M pa t janm rabese l menm yon jou non devan w moral li la ankò. Ki moral mwen monte a? Oh bon monte moto. Monte moto sa vle di yon bagay? Tankou si m te mennen l ale l te retire m tou. M t ap toujou, m t ap toujou nan relasyon avè l? M pa nan relasyon avè Stanley ankò. M pa bay moun dwa sa. Monte dè moto moun, m pa ba w dwa sa. Pa ban m dwa sa. Lè w te, lè w te, lè w gen pou di sa o, pwochèn fwa aranje w. Aranje jipon pou moun pa gade anba w. An, sa w vle di m nan al achte moto? E pa moto, se pou m fè moto. Bon m moute machin, machin e moto pou m ta, pou m ta, pou m ta etone pou li. Aranje. Ok, te konn te di m kon ou pa nan anyen avèk Katalia. Kòman w fè rive la? Kòman l fè rive la? Chita pou m eksplike w. Sa w pral di m? Chita pou m eksplike w. Nan bri a m p ap janm ka eksplike w. Mèsi Bondye. Mèsi Bondye ou ouvri zye m. Mèsi Bondye. Mwen pa kwè se la destine ki kreye yon klas moun defavorize ki la. pe janm monte. Pa gen mirak k ap opere. Si w vle vin lib, se pou lite. Si n konn sa n ap chache, si n konn kote n prale, toutotan n pa rive, batay la fèk kòmanse. Ou tèlman vin tankou yon ti evade, yon ti evade nan zòn nan, ou pa wè, ou wont mwen. Poukisa m wont ou an? M vòlè w? Kòman, kòman si w vòlè m nan, ou bon konn, ou konnen m konn bagay yo. Ki bagay ou konnen? Se kiyès ki te ka di sa? Li pran tout mès, tout karaktè Marcel wi. Poutan. Sa mawozo sa ap di la? Sa k bèl la, ou wè Marcel pa papa w, distans pou ale jwenn moun ki ta papa w la, li gen dwa di se pa pitit li w ye paske ou gentan pran tout vye mès, tout vye defo Marcel genyen yo. Ah ou pa pitit Marcel? Kote Masena jwenn a bagay sa lap vin repete a m pa pitit Marcel pitit ou m ye Masena enben pranm pitit ou m ye. M pa oh oh m pa papa w ou tap kale tèt mwen ou tap kale tèt mwen bon m pa tap janm fò. Mawozo enben paske w mawozo ye ki fè m tap kale tèt ou kounya w kale je w kounya mawozo ou pa wè Katalia ap debouse w. Ou menm al chache papa w. Mwen menm ou pa wè e papa m rete anba bon kiyès ki papa ou pa konn papa w se jwenn se jwenn daprè sa m daprè sa m aprann wi. Daprè sa w aprann men ou pa konfime ou pa tande sa w di daprè sa w aprann. Epi l frekan menm jan avèk Marcel li sanble pitit Marcel wi ou pa gen papa degaje w pou jwenn yon bon papa e gon kote e nan bouk la anlè a yo prete papa wi Juliana. Si tankou ou bezwen papa kòm papa, ou ka tcheke anlè. Gad jan Masena sou moun mesye l vin kanpe m sou wout mwen la. M panse son bagay serye wap di m wi Masena. M pa wè tèlè, m pase nan lakou a la, m pa wè moun yo non. Yo genlè sòti. Ah ok. Salye mwen tande. Ok. Anba sa la mesye. Pou fason m ye la. Dènye lè. Ba l silvouplè. Bon, an pa gen pou fè la. Ou konn jan kijan Marcel ye kounya la granm maten sa ye nan. Elastik ou vin jwe la dènye lè. Mwen pa gen moun nan kay la. Menm lè pa gen moun lakay ou. Ou te ka ale, ou al nan dlo, ou te ka lave vèso dènye lè. E lekòl pral ouvè, gen yon bann bagay ou ka fè. E kounya pou prepare demen. Antoulèka, m ap ba w, m ap fè w rann mwen sèvis la, m ap fè w achte yon bagay glase mwen, silvouplè. Achte l mwen, w ap prete l mwen lakay la, tande. Wi. Pa ret nan jwèt la non. Wi, mesye, m ap vini. M ap ret tann ou, tande. Dakò. M twouve w pèmèt anpil. Aprè sa lè w pa kanpe m sou wout mwen ankò tande. Se yon gwo bagay m di w la wi egare. Gen kote w rive y ap di w konsa kiyès ki papa w? Ou pa ka pale. W ap wont, tandiske w pa konn si l mouri, si l anvi. Sèlman w annik rete w leve w jwenn ou ansanm avèk Marcel. Èske kijan w rele Marcel? Bòpè oubyen papa? E mwen kwè sa m ta fè w la wi Marcena. E menm santi m ta frape nan figi w la. An pou leve, pou al leve men nan tèt Marcel poutèt li pa papa w lan, e sou mwen w al leve men? A bon. Lè w devèn nan son lòt bagay vre. Lè w devèn nan son lòt bagay. Mawozo sa mesye, kilè w ap chanje ou menm? Ou wè yon bann ti ranyon sou ou, pa janm chanje yo epitou w ap foure bouch nan afè moun. Yo toujou, Chanje ranyon sou ou yo toujou pwòp. Ou ka wè yo sou mwen, men ou pa janm wè yo sal. Chak aprè, chak swa m lave yo, demen maten m kouri foure yo sou mwen. Menm yon bon deyodoran li pa ka pase non, li frekan konsa wi. Oh ou kite fanm ap kale tèt ou olye ou mache santi bon. M deja pran on sant deja, m pa menm konn se pa rad ou yo k santi. Apa ou menm olye ou chèche papa w ou ap mache dèyè Marcel toujou? Ki kote ou ye kounya? M ap mache dèyè Marcel, e pa menm kote m ye a papa m anlè a, m ap mache dèyè l. E pa menm kote, menm kote ou avèk mesye, mesye ki mete w nan kay la pa papa w. Ti kò l, ti kò l di wa di se ti kò Marcel. Se, antouka, m ap tcheke yon papa pou ou. Lè m di, lè m di papa, m pa nan bagay papa, lè m di Marcel pou l ban m yon esplikasyon, li pa vle ban mwen. Dat yo Marcena sot ranse avè m. Marcena pèmèt di m konsa, ou al chache papa m. Ou wè m ap moute anlè a la, w ap wè. M pral fè dega anlè a la. Marcena e frekan, li pèmèt di m al chache papa m. Ou fè livrezon kounye a? Ki pèmèt sa pou lakay la pou Palatou pèmèt pou al achte bagay pou li a? E livrezon ou fè kounye a? Mwen fò ta di yon chat mawon vire tounen ou pap chita nan lakay la kounye a la? Ou soti nan lari kay vwazinaj se mwen rete. Mwen menm kap pran tèt mwen fwape l nan mitan lakay la la wi. Ou kite chyen an nan lòt bò a pou kont li, si l ta gon bagay lap voye w achte, li pa ka voye w achte li. Gade tèt ti gason an. Fò ta di timoun kap viv plato santral yo. Pa tout pou achte sa? Wi. Banm kenbe l pou ou. Al di dam nan konsa pou l voye pen an pou mwen. M ap tann ou la kounya wi. Si w pa wè l vini. Banm kenbe sa pou ou lè w a vin dèyè l. Fè rapid wi. W ap rejwenn mwen anba mango a la. Anba mango lòt bò a wi. Chak kote w rive se yon rimè, chak kote w rive se yon rimè. Oh Marcel pa papa m, Marcel pa papa m, men ok. E plas mwen k pa la, e plas mwen k pa la, e plas mwen k pa la. Si w wè m pa pitit Marcel, paske manman m pa t kenbe tèt li nan zòn nan. E plas mwen k pa la, tout kote mezanmi se yon rimè, tout kote. Kòm m pa eritye la, m pa pitit Marcel mwen menm m ap kite kay la la mwen menm. M ap kite kay la mwen menm. Paske tout kote se yon rimè. Manti kaba pa la tou. Deje kontre manti kaba. Deje kontre manti kaba. M pral wè mwen menm avè nou kiyès ki gen pwen davans sou lòt. Nou fou konsa, nou fou. E timoun nou ye nou fou. Epi lè fin nap konprann pou nou ka fè moun bagay isi a fè konplo. Fè konplo sou moun. Yo bliye si se zanfan yo ye. Yo bliye si se. Pral wè, pral wè kiyès ki gen pwen davans. M pral fè nou depanse la jiskaske nou pa kapab ankò. M pral tout pèmèt ap fè konplo sou Masèl, mwen menm Masèl Grandon, Masèl Tilandeng, pou moun ap fè konplo sou mwen. Nou konnen se mwen ki dirije yon zòn, e mwen ki gen pwen davans sou tout moun. Nou konprann pou nou ka fè m yon bagay konsa. Ki pawòl? Ki pawòl? Moun yo sou mwen. Tonton, m pa jwenn pen an non. Dam nan di konsa l te gentan di pen an fini. Ah, gade m bliye, m bliye. Men non, m bliye. Apre sa ou pa jwenn mwen lakay la. Ou pa chita lakay la pou Diana bezwen pou ta jwenn ou. M ap mache frite, jwe mab, jwe lastik nan lari. Dènye lè! Dènye lè silvouplè! Ay ka pa twò epi lè fin retounen jwenn mwen lakay la. M konnen visye w ye, si Palatou ba ou al pran. E visye w ye, pèmèt pou Palatou ta bon bagay la, pou ta bon bren sa, pou ta pran. Tann rezilta. Te mwen kay tande. Palatou. Palatou. Dènye lè. Men ji a. Mèsi wi. Wi. Men l manke glase. Ah. Mwen mize tou. Wi. Pran kou non. M pa bwè non. Ou pa bwè? Non. Ben mèsi wi. Wi. Mèsi anpil. Wi. A bagay sa vin pi gou kounya. Te bagay la anpil. Antoulèka, m fon repoze anndan. Repoze anndan. A pitit machè, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm mwen, m ap kite kay la la. M ap kite kay la mwen. Kisa magri sa ap vin fè la? Kite magri sa m ap vin la mwen, kite rad mwen la. Kite rad mwen la. Yo di m pa pitit ou, w ap pede konsantre m la, mande m poukisa. Kite m al chache papa m, Masèna sot joure m anba a la. E pa ti wont Masèna fè m wont anba. Kite m al chache papa m, ou pa papa m. W ap pede ban m manti. Bagay la gaye nan zòn nan, menm mache m pa ka mache anba a la. Genlè m al jwenn papa m mwen menm m pap dòmi la mwen menm. M pap dòmi la. M pap dòmi la mwen menm. M ap kouri nan zòn nan menm mache m pa ka mache nan zòn nan. Yo di o manman m ap mache gwo gra. O papa m la m ap pede rele w papa. Masèna di kò m di menm jan avè w tout mès mwen e pou ou epi tou papa. Sa pou di lè moun nan di w kò di menm jan avè m nan? Kò di, kò di menm jan papa w? Kò di, kò di menm jan papa w? Ou pa papa m vre, ou pa papa m vre. Tout moun ap di sa nan zòn nan la. Ou pa mèg ou mèg tou? Èske ou pa mèg ou mèg tou? Tout karaktè men pa karaktè w? Sa ka rive lè manman m te ansent mwen l te rayi w. Quel genre de comportement, hein? Ça fait rage, Lena! Tu es la fille de Pè Marcel! Tu es la fille de grand homme! Tu es la fille de grand homme, Diana! M pa pitit ou, tout moun ap di m pa pitit ou, y ap pede di m konsa. Oh, chache papa. Quand tu es la fille de grand homme, tu dois te comporter comme elle, Diana! Arrête de faire semblant, arrête de faire cette tête! Ce n'est pas bien! Madan majistra di m menm bagay, ti magrit di menm bagay, Leyisa ankò, tout moun yo anba yo. C'est quoi cette idiotie, Gianna? Ala. Ala tou. Bon, ah bon la. Bon, sa pa la, wi. Bon, chalè sa pa la tou pou fèmen anndan kay. Sa ki la pa la? Sa gen la? Sa w genyen palatou? On bagay glase m pa achte mwen la m bwè la m pa santi m byen non. Bon, yo di w bay sa yo pa bon pou ou. Ou ret la w ap plede bwè yo. Sa ou pa t al dèyè ou keyi yon ti seriz ou fè ji pou bwè. Ou ret la w ap plede bwè bagay gaze sa. Yo di w li pa bon pou ou. E yo k fè vant ou gwosè sa a. Yo di w pa bwè yo, ou pa vle tande moun. Ebyen yo menm k ap touye w tou. La, m ap fè twòp depans pou m achte sik, pou m achte glas, pou m achte dlo tou, ou konnen m pa ka bwè dlo kri a. Ou pito ap met vye bagay sa yo anndan w. Ebyen e kouche pou t al kouche la. Al fè yon ti repoze anndan. Pala! Wi se jan la, s'il n'arrête pas de me pourrir la vie, s'il n'arrête pas de me pourrir la vie, Juliana, moi, Père Marcel, je jure sur la tête de mes enfants, sur la tête de ma famille, je vais les faire payer. Et ça, c'est fort, très fort. Masena trete m de ou al chache papa m on gou kote yo vann papa si m bezwen al genyen papa l ap ban m kòb pou m al dèyè papa. Tu vois Masena? Oui. Je vais lui régler son compte. Je vais lui régler son compte. Masena, il a eu le culot de te dire une chose pareille. Moun sa yo ap atake m. Y ap atake m chak lè yo wè w, y ap di w yon pwopo, y ap di w yon pawòl ki kapab ofanse w, ki kapab vin rann ou agresif pou vin fè w. Jera mwen di w sa, sispann ranmase pwopo nan lari a, ce n'est pas bien pour toi chérie. Ce n'est pas bien. Depi w yon nouvèl li pa verite, li ou pa ka verifye l, fòk ou analize pou wè. Tann dat ou avè m la hein. E pa inik fi mwen an? Se pa mwen ki di sa, mwen pa gen lòt pitit ankò. Ou se inik fi mwen. Voilà. E sa k pou nou pa renmen tande moun. Vire tèt. Nou pa renmen tande moun. Yo di nou pa bwè bagay la, nou chita la n ap bwè l. Nou chita n ap bwè l. M pa bwè gaz. M abitye bwè gaz. Paske w abitye, a vle di li pa ka fè w sa? Ann al kouche anndan. Met w djanm pa la. Wa men sispann bwè yo. Tout kote moun pase, ou pa pitit Marcel, ou pa pitit Marcel. Mwen m vle konn papa m jodi a, m vle konn manman m tou mwen menm. Èske w panse m kache yon verite? Èske w panse m te ka kache yon verite, hein? Men kòman fè madan majistra konnen m pa pitit ou? Juliana, on ne peut pas cacher une vérité. Tôt ou tard, il va faire surface, hein? Mwen di nou sa, ak moun k ap di w pwopo wè, mwen menm, Marcel, Marcel Fontine, mwen menm Marcel Grandon, s'il n'arrête pas de me pourrir la vie, si ces gens-là n'arrêtent pas de me pourrir la vie, les nouvelles vont vite. S'il n'arrête pas de me rendre la vie impossible. Oh, oh, kot sa, yon ti vant fè mal ou gen pou ki ta fè tout bagay sa? Mouri l sa. Ki bagay w ap mouri sa? Bon, ou pè malad, pè malad epi lè yo di w pa bwè bagay la, w chita la w bwè l. Si w te pè malad, ou pa t ap bwè l. Ou konn bagay la pa bon pou ou trè, trè byen. Ou konnen l pa bon pou ou, ou chita, vire tounen, maten, midi e swa. Kouche, kouche. Vire, vire. Enben sispann plenyen non pa la. Sispann plenyen. Sispann plenyen, vire tounen m ap pale w. Pou bay gaze sa yo, vire tounen. Ou chita ladan yo la, sispann plenyen. M abitye bwè gaze, m pa konn konsa. Nou pa menm gen moun ki pou ede nou menm. Ti lòt moun yo m pa byen lil sa. Kiyès ou mal di sa la? Ti lòt moun yo di m pa byen. Bon, ban m tou al kote yo non. Ret la pap. Ban m tou al kote yo men. Ban m ba w ti dlo. Si w bezwen dlo. M met yon ti dlo la pou ou si w bezwen w avèk lonje men w pran. E m ap vini wi. M konn si m t ap jwenn ou non. E manman m kite m konsa Plato Santral wi. M pa t menm konn si m t ap jwenn ou non. Mwen menm, bon m jwenn avè w la mwen menm byen kontan. Paske pè Masèl sandal mwen kase. Pè Masèl sa, pè Masèl tèlman pa bon. Pè Masèl, mwen ma pè Masèl, pè Masèl fin gwòs mwen. Li pa t menm okipe m, m pran Juliana, m kite l ba li m ale, li di pitit la pa t pou li, m kite l ba li m ale. Epi tou lè m vini, li gentan, pandan m deyò a, m tande y ap voye nouvèl, li plase avè madan majistra nan kay la. Epi tou, pandansetan l ap di pitit la e pou papa madan majistra li an. Madan majistra e Sa w di m la, sa w konnen l fè? Li fin fè maji, l voye majistra pati, li pran madan majistra sou maji, li fè madan majistra yon frè l ki vin nan lakou a, ap viv ansanm avè l, li bay frè a degoutans, li ba l degoutans, li ba l degoutans, l ale simen pwav ginen, li fè sè a pete goumen avèk frè l. Marcel e pa moun li ye non, li soti pou l fè moun mache SS wi sou nan kanton an la. Marcel e moun Latibonit li ye, malfektè wi, mwen menm moun pa nan sans la, mwen menm l ap vin avè m, se m ap danse sou li. Ah ah! Mwen menm, ann ale pitit, ann ale. Mwen menm, mwen m ap jwenn avè l, mwen menm, m ap fè kite malfektè mwen menm nan. Mwen m ap bwè tas kafe anmè avè Pè Marcel mwen menm. Pè Marcel sa twò malfektè. Li soti pou l fè moun mache SS wi. Li twò malfektè. Pè Marcel pa moun. Malfektè. Mwen di Juliana jwenn mwen ansanm a Leïsa la, l ap kaladja kò l sou mwen. Mwen di Juliana konsa, lè w konn manman w a papa w, w ap al ansanm avè nou. A tout sa Juliana pa janm kwè non. E li k fè l, e li k fè l, li menm li leve l, li pran pitit la nan men. Li pouri santi ti pitit la wi. Ou konn tande pouri santi ti pitit la. Pou l te ka leve la madan majistra la. Mwen m ap wè si w pa pran pitit ou a tande, pa sezi. Mwen menm. Pa sezi m ap wè. Mwen menm si w pa pran Juliana m do mouri nan kou mwen menm. M ap wè. Ann ale cheri. Ann ale, ann ale. Mwen menm pè Marcel ap jwenn avè m. Pa jwenn avè m. Kò madan Idemal la m pral ansanm avè w pitit Joseph la. Ou te do moutre m li ye.